Bonjou Lestè, mwen se Donis Frè Djidji Alexandre. Mwen reprezante MIN nan, ki se Mouvement des Idées Novatrices. Videyo sa fèt nan entansyon pou l vin raple nou 23 fevriye k ap vin la, se ap fèt batay Ravin a Koulèv. S on batay ki te fèt la a Lestè, Lakwa Peris. S on istwa n pa ka bliye. Se premye batay Tousen Louvèti te mennen devan kolon an pou l te voye yon mesaj ba li pou l di l nou anvi viv lib e libè. Se batay sa ki te ban nou 18 novanm 1803, se li menm tou ki te ban nou premye janvye 1804. On batay konsa, on istwa konsa, nou pa ka bliye l. Se poutèt sa MIN pran devan, MIN vin raple nou, 23 fevriye sa, li pa ka pase inapèsi. Se pou yonn swete lòt bòn fèt Ravin a Koulèv. Pou istwa sa, pou memwa sa rete vivan nan kominote a. Bòn fèt Ravin a Koulèv!